Jan nou wè kè m kontan la, nou ka fè remak lan ke mwen pèdi Samsung Ultra S 22 mwen an. Se sou iPhone nan m ap repoze m kounya. Men, se pa yon gwo pwoblèm because nou ka toujou achte youn 1400 konbyen dola. Vu ke m te achte Galaxy Ultra S 22 a 1300 dola ameriken, m ka achte yon lòt 1400 konbyen dola. Men sa fè mal! Sa fè bokou mal! Paske kòm sa te ka achte yon lòt bagay, li te ka regle yon lòt bagay, men sa fè mal! M pèdi Galaxy m nan, m oblije pran ti iPhone nan m te depoze a. M te kite iPhone nan la, m te kite iPhone nan pou kòmsi. M ap oblije al achte S23 ki fenk sòti an la pou 1400 konbyen dola. Men sa te ka, kòb sa te ka regle yon bagay, nou konprann, kòb sa te ka regle yon bagay, sa vrèman fè m mal. Men ki pa fin twòp pwoblèm non. Men kanmenm, moun ki jwenn Galaxy m nan, pote l ban mwen! Pote l.